Tankou w menm Asefi, let me tell you something manman sanwont santi, son mò salòp yo voye sou ou. W ap mache atè tout sal zong ou plen kras epi fi a ap vin ouvè gagann li, ap vin di w ou limena. Ou limena epi w poko janm al mete yon grèf nan tèt ou nan Rose Studio de Beauté. Mwen molo ay poko boulon, m pa konn sa l pè non, sanwont santi. Gade fanatik mwen yo pa fè menm jan avèk Asefi tande depi jodi a. Ou menm jenn fanm ki bezwen mete grèf, pèmanan, tara, très afrikèn, lens, mekòp, akrilik, baby boomer, ong senp, po zong, tcheke Rosdin Studio de Beauté. Nou chita kò nou Akayè, Wokòtat, pou yon ti grapday monnen, n ap ba w sèvis, n ap update ou. Ou menm tou jenn gason k ap mache avèk rak nan tèt ou, ou ka vin pran sèvis pa w tou wi. Vin fè tchas ou, vin limen cheve w nan Rosdin Studio de Beauté. Pou yon ti grapday monnen, jan m sot di l la, n ap ba w sèvis, n ap klere w, n ap lwil ou. Nou pa ni anwo, nou pa ni anba, nou chita kò nou nan mitan, Akayè, Wokòtad. Pou plis enfòmasyon rele nan nimewo sa k ap pase nan ekran an. Sanwont santi. Epi silvouplè, m ap anonse nou chak dimanch nou gen yon spesyal babekyou nou fè atè bò lari a. Depi l fè 4 è, vin enjoy ou vin defoule w nan spesyal babekyou a. Sanwont santi ankò.